Bonjou tout moun, n ap kòmanse jounal spò nou maten an Frans avèk match an reta de onzyèm joune Lig 1 an ki te jwe yè swa. Olympique de Marseille ki te resevwa Nice. Marseille remete l nan yon bon chemen. E sa nou jwenn nan jounal La Province avèk yon viktwa 3 gòl a 2. Apre 7 match san siksè nan Lig 1 an, Marseille respire e yo monte nan sizyèm plas nan chanpyona a. Yo a 1 pwen de Rennes e a 1 pwen de Rennes e de Lewop. E nou prale an Espay rapid vit tou, te gen match an reta ki t ap jwe an Espay. E match ki t ap jwe yè an Espay pou dezyèm jounen Liga a. Atletico Madrid pa fè mye ke yon match nil sou tèren Levante a. Yon rezilta ki pa pèmèt Atletico pran lelaj. Se sa nou jwenn nan jounal El País maten an. Mesye Simeone yo gen 6 pwen davans sou Real Madrid, toujou avèk yon match an reta. E nou prale rapid vit nan Premye Lig lan, kote ke te gen match an tou nan Premye Lig lan an reta, kote ke Manchester City li menm, li te deplase sou tèren Everton nan, nan katòzyèm jounen an, e Manchester City ki kontinye pousuiv seri de viktwa li yo, avèk disetyèm viktwa youn kole ak lòt, tout konpetisyon konfondi. Yon siksè 3 a 1 kont Everton, pou jounal The Guardian ki titre City Imperial. E pran dezòmè 10 pwen davans nan tèt chanpyona a. Yon chif 10 ki afiche tout kote maten an, non sèlman 10 pwen davans e dizyèm viktwa an 2021 nan Premye Lig lan, enben pou mesye Guardiola yo, se sa jounal The Sun rapòte nou, ke machin enfènal City a mete anpil gòl. Bò kote jounal The Telegraph, li menm li konsakre ini avèk ekip Guardiola a tou, ki titre Atrape nou si w kapab. E nou prale rapid vit nan Lig dè Chanpyon an, ki te jwe yè avèk 2 lòt match uityèm de final ale. Yon sipriz ke nou pa t atann pliske gen ekip Porto a ki bat Juventus 2 gòl a 1. Taremi e Marega se 2 ewo match foutbòl la yè swa. E pou jounal Record ki titre, yon dragon an mòd ewopeyen. E mesye Porto yo gen yon tit, yon avantaj avan match retou a, k ap jwe nan 3 semèn. Pou jounal Quotidiano Sportivo ki titre yon kochma pou Juventus, pliske Chiellini blese e Danilo sispandi pou match retou a. E yon move sware pou Juve. Ebyen, erezman Federico Chiesa li enskri yon gòl a leksteryè ki fè du byen avèk ekip Juve a. Chiesa fè une de Gazzetta dello Sport ki titre, Erezman Juventus te gen Fede. Pou jounal Corriere dello Sport ki titre Chiesa, Chiesa toujou mete espwa. Men jounal la pale sou sware nwa pou Cristiano Ronaldo ki te rete myè a Porto yè e ki te trè an kòlè apre match lan paske li estime te gen yon penal sou li nan fen match lan ke yo pa t ba li. Nou prale bò kote nan uityèm de final, lòt uityèm de final la, FC Séville malgre defèt li lakay li kont Borussia Dortmund 3 a 2, toujou vivan kòm ekri jounal Estadio Deportivo. Gras a Luuk de Jong ki make dezyèm gòl Sevilla nan fen match lan, sèvi yon espwa e y ap bezwen make 2 gòl an Almay pou yo kalifye. Men se posib. An Almay yo rejwi de pèfòmans a Dortmund lan. Pou jounal Kicker, Dortmund pral rive ere pou dèbi de la Ruhr a kont Schalke 04. Sa ki atire atansyon an Ewop se nouvèl pèfòmans majiskil de bitè nòvejyen an Erling Haaland ki fè 2 gòl e yon pas desiziv pou atakan an ki ankò enpresyone yè swa nan Lig dè Chanpyon an. Enben pou jounal la El País, Haaland kloure Séville. Pou jounal Marca, nòvejyen an se lòt animal nan semèn Lig dè Chanpyon an aprè Mbappé madi an. Haaland li menm li fè pale de li e li montre ke l ap livre yon dyèl avèk Mbappé pou devni nouvo wa foutbòl ewopeyen an. Nouvo dyèl Mbappé-Haaland la afole laprès an Risi ki titre Haaland presipite vè Mbappé e reponn li, ekri Media Express la, ebyen nou pati pou yon deseni e dyèl de bitè san mèsi. Dyèl la avèk Mbappé a pèmèt nou anchene avèk an fransè ki fè layi nan patou maten an, aprè gwo eksplwa li nan Camp Nou an madi swa, avèk yon triple ki kraze Barcelone e sitou ki fè Paris ap reve, men tou Real Madrid. Enben, selon jounal AS maten an, 65 pousan entènèt medya yo espanyòl yo prefere wè Mbappé nan Real Madrid olye de Haaland. Jounal la la pouswiv pou l di, fanatik Real yo voye yon nouvèl bay prezidan Perez ki di, Florentino Perez achte li! Yon retou rimè ki kouri vit kalme pa medya a e ki jije ke operasyon an kaziman enposib. Antouka, pèfòmans Mbappé a enstale l nan tablo pami gran yo deja pou jounal Le Parisien, e jounal la ale pi lwen pou l di misye sipoze kenbe menm pèfòmans yo e petèt rete nan PSG. E pou jounal Ekip maten an ki lache yon mesaj sou ini, pa kite Paris, se sa l di Mbappé. Dezòmè, Paris pral regle rapidman e kesyon pwolongasyon fransè 22 zan an. E n ap kontinye toujou pou n di w sa kapab rive byento. N ap pale de pwolongasyon misye a, ebyen selon medya bòn nouvèl pou klèb fransè a. Mbappé fè pale de li an Katalòy maten an, Bouwo Barça a, chanpyon dimond 2018 la fè la une de Mundo Deportivo maten an pou yon sekans ke medya espanyòl la kapte an fransè, kote Jordi Alba t ap pale vèbalman nan match la ki menase Mbappé avèk fraz sa. Mwen menm nan lari m ap tiye w. E Gerard Piqué ki t ap defann Alba e ki di ke Alba te di li tan pou li li lè li tan pou li aprann espanyòl. Men pou jounal la PSG, Barça toujou ap fè pil pale de li. Medya a panche maten an pou l bay rezon ki koz Barça pran imilyasyon sa nan men PSG madi swa a. Pou medya Barcelone pou medya a, Barcelone an defisi fizikman fas o PSG, notaman an defans, avèk absans de Ronald Araujo e Eric Garcia ke Koeman te mande. E li pale tou de yon pwoblèm taktik. Ekip la souvan dezekilibre chak fwa ke Paris ap atake. E yon pwoblèm mantal. Egalizasyon rapid de Mbappé a fè doute jwè yo. Enben, jounal espòtif yo li menm li parèt pi klè, li di imilyasyon sa yo e te atann ak sa, aprè defèt kont Séville nan Koup di Wa. E anfen jounal la, Spòti yo mande maten an pou yo fè plas pou jèn yo Pedri, Araujo, Fati dwe pran plas titilè yo nan ekip la, pou yo ka konstwi avni. Brèf, gen yon avan e aprè Paris Saint-Germain. Mèsi a tout moun e n ap kwaze demen pou yon lòt nouvèl.